se yo k fè m vini la, mwen menm pa anyen nou fè. La, mwen menm m ap salye, m di nou, m di bon, se pa ou menm m pa t ap vini la tou. Se kòz ou menm ki fè m vini la. Ki moun k ap rele anmwe? Kòmsi te tonbe nan bagay sa, nan kafou a la, premye limyè ap met nan kafou limyè a la, nan sòti kamyonèt la, ti bout fè vide l atè. E akòz sa tou, mwen menm m oblije tou, m te kanpe nan wòl mwen, m pa moute nan zòn sa la. Aktyèlman la, se jodi a la m resi rive anwo a la. Mesye, èske w renmen lapè a? Bon, se pou mwen, m ta renmen nou te renmen, nou renmen nou ankò pou lapè a. Non, mal, bon, ou wè ti frè m mouri ladan. Bon, m pa ta vle rekòt lan, men menm pou liv la m ta. Yes, yes. N ap salye yon zanmi pa nou ki la, se Mosando, afè pa m. Animatè nòmal. Yes, yes. Lapè, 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 lapè. Site Solèy, lapè. Mezanmi, se yon inisyativ ki pran pa gwoup Solèy Leve, pa Christy, La Différence, Livox, se tout moun sa yo ki mete ansanm jounen jodi an e pou n mande lapè pou moun e pou moun Site Solèy. Alò, mwen menm, pwoblèm mwen genyen, mwen m pa ta vle lapè k fèt la, se yon fake lapè li ye. M ta swete ke mwen menm, motosiklèt mwen m ka nan Site Solèy avè l jan m vle, pou m ale, ke menm pèp Site Solèy la ka konnen ke m. M ta swete se yon lapè, se pou yon lapè pou sèl mwa desanm nan sèlman. M ta swete se yon lapè k fèt pou tout tan. Tout pèp Simon Pele, Site Solèy, si nou renmen lapè a, bat men nou pla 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 pla. Responsab yo se nou sab yo. Responsab yo se leta ki pa ba dra ba jèn gason, ki kite lajenès sou responsab tèt li, san lekòl pwofesyonèl, san ankadreman. Jodi a nèg a pran plezi lè l gen zam nan men l. E zam nan li menm pa bay vi. Zam pa fè devlopman. Zam nan e detwi l detwi. Zam nan se kriye l fè. Jodi a m pa t chwazi ke se te pèp Site Solèy, se te pèp si te chwazi kenbe zam nan men yo k ap goumen. Men se paske se mank ankadreman. Jèn gason p ap travay, lè l santi l pi byen lè l kenbe yon zam nan men l. E lè l gen zam nan men l, li panse l ka manje a zam nan. E dèfwa yo mouri, dèfwa yo pèdi tout moun. Site Solèy pèdi moun. Tele Simon, Site Jesèl pèdi moun. Kiyès ki responsab? Èske moun ki mouri yo koupab? Nou p ap ka di yo koupab non. Men n ap mete Leta santral, Leta santral responsab. Yo. Yo, wè apre sa, gouvènman Martelly Lamothe la, nou pral leve nan nou avèk sa. Gouvènman Martelly Lamothe la, n ap leve nan nou. Simon Pele pral leve nan nou pou lavi chè a, fò l chanje pou nou vin Site Solèy. Se sa nou vle. Ok. Aktyèlman la nou nan zòn Simon Zewo, kote nou soti anndan Site Solèy, byen espesifikman anndan Waf, kote ke nou ap mache sou wout nasyonal Site Solèy la. Nou rasanble, nou pase nan Bwa Nèf, nou retounen nan premye site, n ap rasanble, rasanble, nou avanse nan Pele, nou rive nan Simon aktyèlman kote ke tout kominote a, tout moun nèt, y ap montre volonte yo pou lapè, kote ke yo bezwen lapè a, y ap montre kote yo ke yo te swaf lapè, malgre yo pèdi pitit yo, yo pèdi madanm yo, yo pèdi mari yo, yo pèdi zanmi yo, men yo konsantre, y ap di lapè, lapè, lapè. Lapè sa a, mach sa a, nou arive fè l gras a Solèy Leve e Pak Sisi. Tout moun, tout moun Simon Pele ki motive, ki di yo pa ka viv nan lagè, fòk yo viv nan lapè. gwo kout chapo epi n ap vanse pou pi devan. E fò n siyale ke mouvman sa a se yon grann premyè, ap genyen swivi sou mouvman sa a. Nou menm Tribin Solèy leve pa Christy e tout moun Site Solèy, Site Solèy, Pele Simon, nou met tèt nou ansanm jounen jodi a pou nou di ase a la vyolans. Moun k ap fè vyolans yo pou yo kanpe vyolans yo, pou lapolis, lajistis pran responsablite yo an men e pou Leta tounen anba kote pwoblèm nan sòti, ki se mank de bezwen sosyo yo ki pa respekte anndan Site Solèy e Site Simon, ki gen 95 pousan de jenn gason yo ki p ap regle anyen. Pa gen lopital, pa gen lekòl, pa gen anyen, pa menm gon sant pwofesyonèl pou jèn yo aprann yon bagay. Kisa w vle di Leta ayisyen? Kisa w vle di la minista? Kisa w vle di lentènasyonal? Kisa nou vle di pa sa? Kisa nou vle di? Sa sifi! Peyi Dayiti soufri twòp. Fòk nou pran responsablite nou an men. Tout peyi a ap soufri. E ou menm Ayisyen, fòk ou pran responsablite w an men tou. Fòk bagay yo respekte. Fò w respekte fò ki bò kote w la. Sa sifi! E lè n ap gade byen Bobby a, ou wè efektivman moun yo swaf lapè, malgre moun yo pèdi madanm yo, yo pèdi pitit yo, yo pèdi mari yo, yo swaf lapè, yo pèdi zanmi yo, gade yo, men yo tout rasanble la. La a nou gen moun Site Solèy, moun Simon Pele, moun Site Solèy, soti tout kote anndan Site Solèy, moun Simon Pele soti nan tout kwen pou vin di non, non, non a la vyolans, wi avèk lapè. Paske lapè sa a nou swaf li. Men si nou te gen yon dirijan, si nou te gen yon leta serye, li ta pwofite okazyon sa a pou l di fòk pèp sa a viv anpè. Pou pèp sa a viv anpè, nou konnen lapè pa mache san devlopman. Lè sa a, pou redwi to chomaj la. Nou gen anpil jèn gason, yo jèn, yo gen fòs, yo gen kouraj, yo ka travay. Men yo pa gen travay. Lè yo pa gen travay, ki altènativ? Bon, y ap pale de plizyè chif, men nou menm nou pa rete o nivo chif pou nou fè mach sa. Men nou konnen gen de moun ki pèdi madanm yo, pitit yo, nou di non, fòk nou gen lapè. E n ap mache nan liy lapè a. Youn nan bagay ki enpòtan ou kapab wè ankò, youn nan bagay ki enpòtan ou kapab wè ki enpòtan ankò, gade moun Simon Pele avèk moun Site Solèy kòman yo fon sèl. Sa se yon imaj pou tout Ayiti. Entènasyonal ap prezante Ayisyen kòm dyab, kòm bèt. Nou menm pèp ayisyen, nou se yon bon pèp. Nou se yon pèp de lapè. 1804, nou bay yon egzanp de la libète avèk tout mond lan. E yo kopye sou li, anpil peyi vin jwenn libète. E menm nou menm pèp sa, fò nou pa bliye, nou se premye pèp nwa libere. Fòk nou met tèt nou ansanm. Vyolans pa fè sans. Fòk nou met tèt nou ansanm pou tout bagay avanse. Kisa nou swete apre sa? Nou swete pou lapè nan peyi a, pou pa gen okenn gè. Timoun yo pa ka al lekòl, moun Pele pa ka mennen timoun lekòl Solèy, moun Solèy pa ka mennen timoun lekòl Pele. Nan Site Solèy, fòk lapè tounen nan Pele Simon. Nou se yon sèl. Ou pa bezwen gen enkyetid, ou pa bezwen gen pè mezanmi. Nou kontan pou nou kapab fè yon lapè. Gade yon lapè ki la la. Mwen menm mwen gen papye nan men m la ki se papye, ki se papye yon moun ki mouri, yon moun Pele li ye, li mouri, men moun yo aksepte fè lapè a. Mete nan men nou, wè li. Sa lapè sa se li menm ki bon. Se lapè ki bon avèk lapè, nou konnen yon pakèt bagay ka fèt. Depi gen respè, genyen lapè, se konstriksyon, nou kapab konstwi, men lè gen tripotay, wè, lè gen divizyon, se destriksyon, se moun k ap mouri. So nou vle yon lapè dirab, e anplis de sa, Solèy Leve, ou konnen se yon mouvman li ye, pou tout moun ki nan tout Site Solèy, e Simon Pele, Petyonvil, Dèlma, Kafou. So, nou di, ou konnen kòman nou ye deja, se gwoup moun nan nou ye, e nou menm nou gen yon responsablite, gen bagay lè nou ap pase, e yo fè nou mal, nou se Ayisyen, e fòk nou mete men nou vle lapè, nou fon lapè san lajan, e pa. Kisa w fè pou sa w pa repete? Se nou menm ki koupab. Se nou menm ki koupab. Nou mechan, nou mechan. Nèg yo mechan. Revandikasyon nou, li klè. Lajistis, laprès, lapolis, Leta ayisyen, yo dwe di yon bagay nan sa. Yo dwe pran responsablite yo pou bagay sa yo pa repete. Non sèlman nan Site Solèy, non sèlman nan Site Simon Pele, nan tout peyi Dayiti. Li pa bon pou imaj nou. N ap blese moun.